Coucou, coucou mes amours, kòman nou ye? Tout bagay anfòm pou nou? Mwen menm, mwen byen. Rezon ki fè m fè videyo a jodi a, se pou mwen vin pale nou un peu de gason. Kisa gason ye? Si w pa t konn sa m di w sa jodi a. Wè, tout gason se ti bebe. Ou wè lè yo poko gen yon, yo fou pou ou. Yo prè pou yo fè tout bagay pou ou. Anvan yè manmi cheri, m pa ka viv san ou, ou se oksijèn vi m, ou se premye kòmansman e lafen. Tann yo fin gen yon cheri. W ap sezi wè sa. Y ap bliye tout ti pawòl sa yo, yo pral chache yon lòt grenn. Wè gason, ti manman. Gason pa janm satisfè. Wè lè l poko gen yon, li prè pou l mete syèl la atè pou ou cheri. Li prè pou l fè tout bagay pou ou. Wè lè l fin gen yon, bon l wè l fin rive. Li pa sou fè anyen pou ou. Premyèman, kisa gason ye? Jan m di l la, gason se ti bebe. Ou imajine w, yon gason fin wè w, li pale ansanm avè w, li di w tout, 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 tout sa l te gen pou l te di w yo. Apre sa, li jis vire do l, l al pran lòt fi. Ale. Ou te rankontre avèk mennaj ou, pa vre? Li di w konsa, oh cheri, oh, ou gon bèl bouch. M renmen w paske bouch ou woz, cheri. M renmen w sa anpil, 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 manmi cheri. W a sezi wè. Li pral twonpe w. Ak kiyès li pral twonpe w, ti manman? Ak yon fanm djòl nwè. Sa w konnen ki fè l fè sa? Paske l gen djòl wouj la deja, li bezwen fè yon eksperyans avèk djòl nwè a. Wè li? Gason se yon bwat pwoblèm. Kisa gason ye? Gason renmen w, li di w konsa, ah cheri, m renmen w paske w gon bèl koulè. M renmen jan w klè a manmi. M renmen koulè sa anpil anpil, bon m pa ka viv san w, m pa wè lòt fanm ke ou. Kite l fin gen w a yon bagay. Li pral twonpe w a yon fanm nwè. Rezon. Paske l gen fanm wouj la deja, l bezwen yon fanm nwè. Ya, li bezwen goute yon fanm nwè. Kisa gason ye? Gason an, li wè w, li wè bouda w gwo. Li di, ah manmi, ou dèyè w gwo cheri, wi, men w fè m gen yon cheri, jou m gen w pa gen anyen k ap fè m twonpe w. Al kwè l. L ap twonpe w, l ap retwonpe w ankò. Li fin gen w. L ap kite w ak gwo bouda w la cheri. L al twonpe w a yon fanm bouda zo. Lè w di poukisa w twonpe m a yon fanm bouda zo? M pa konnen. E dòl w ak gate m. Kisa gason ye? Gason wè w byen anfòm, ou byen won. L ap mache fè djòlè. M anvi gen ti dam sa. M ap chanje wi. Depi wè m gen, m ap chanje. Kou l fin gen yon, li te renmen w pou tèt ou, l al pran bwa bale. Gason se yon bwat pwoblèm. Kisa gason ye? Gason wè w kout. Ou cheri, m renmen jan w kout la. M renmen w ou won. Mami mwen ho! Lè l fin gen yon, l al pran yon janm de bwa. L al pran yon janm de bwa. Kisa gason ye? Li wè w bèl, li wè w anfòm, li wè w sou men w. Ha! Li di w li anvi jere w paske li wè w anfòm. Li wè w jèn, li anvi fè pwogram avè w. Kite l fin gen, w ap pran bagay. Al pran granma, yon abuelita. Koze gen ti jèn nan deja, l bezwen fè yon eksperyans avèk abuelita. Ou menm jèn fi, li lè li tan pou fin kriye pou gason. Dja. Paske gason se yon bwat pwoblèm yo ye. Ou te mèt fè e defè pou yo. Ou te mèt fè tout sa pou te fè pou yo. Leve syèl la. Met atè a pou yo. Fè yo tankou prens. Ret sensè ansanm avè yo. Oh, di yo m pa ka viv san ou. Ou se premye e dènye. L ap toujou fè kaka. L ap toujou fè kaka koz li menm li se yon èt li pa janm satisfè. Li pa janm satisfè avèk sa l gen. Kite l ap mache koupe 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 sou ou menm tou. Al fè on ti koupe sou li w a wè. A, l al mache di patnè l yo. A baz. Sa m te panse a e pa sa. Manzè blaze m menn. Manzè al koupe a sesi, l al koupe a sela. Pandansetan li menm, l ap mache pran zorat. Chak kote l pase ou tande non l. Li chanje non l. Li chanje non l pou l mache ranmase zorat. Pandansetan ou menm, w a ka fè l on ti kou. Ey, medam, bat bounda nou tande. Kale je nou tande. Kale je nou. Yo pa bon se vre. Men n pa ka viv san yo. Li lè li tan ti medam pou nou renmen avèk sa tèt nou. Kè nou pran twòp kou. Pa renmen avè l ankò. Lè nou wè on moun, l ap di nou de bagay ki fè nou anvi leve kò nou, frape kò nou atè. K ap jwe a santiman nou, k ap blaze nou, k ap pran moun ki pa nan nivo nou, k ap mache pran zorat. Ou imajine w, ou fini lekòl, ou fini nan inivèsite, paran w depanse di pou ou, li fè tout sa pou l te fè. Pandansetan, ou te kwè nan pawòl yon ti blòdè, ou di ti blòdè a konsa: Cheri, pran m, dolote m, karese m, paske m vle sa, m gen bezwen sa. Li di w, ya manmi, m ap fè sa. E lè l gen w lan, li jwe ak w. Li brize kè w. Li jwe ak santiman w. Li pran moun pou l pa t pran. Lè sa w menm ou santi w brize, w ap kriye pou li. Non manmi. Non ti cheri doudou. Non, non, nèg sal pa merite dlo nan je w. Mwen m kriye pou nèg. M kriye pou nèg. M pa kriye pou sa l fè m non. Mwen kriye paske lè m imajine, lè m imajine moun sa, moun sa pa merite m. E sa k fè m kriye. M pa kriye paske yon moun twonpe mwen. Mwen kriye paske m di a, moun sa pa merite m. Li pa merite m. Se sa medam. Ou wè si nou pa bay tèt nou valè, pa gen yon moun k ap ba l valè pou nou. Bay tèt ou valè. Bay tèt ou valè. Li lè li tan pou nou pran sa. Kote w wè li anba rad la. Pou nou kite li la. Pou nou kite li la. Lè n ap renmen, renmen a sa. Panse. Pa renmen a nèg pou bo gason. Pa renmen a nèg pou machin. Pa renmen a nèg pou bagay sa yo. Sèlman, panse avèk tèt ou. Di, èske moun sa merite m? Ya, li bo ti gason, se vre kè m vibre pou li, men èske l merite m? Èske l prè pou l jere m? Èske l merite fanm mwen ye an? Medam, aprann leve, benyen, pafime kò nou menm lè nou p ap soti, makiye, epi si nou gen yon gran, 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 gwo, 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 gwo miwa lakay nou, kanpe devan li, pale avè l. Pale avè l. Vire tounen. Tounen. Vire tounen. Poze kesyon, bay tèt ou repons. W ap wè w ap panse yon lòt fason. W ap panse yon lòt fason. Li lè li tan. Li lè li tan nou menm medam pou nou leve kanpe. Li lè li tan pou nou souri. Pou nou bouke kriye. Li lè li tan. Li lè li tan. Dja? Donk medam, se konsèy sa m pote pou nou jodi a. Gason se yon bèt ki pa janm satisfè. Ou te mèt fè e defè pou li. Kite l te di w, oh ti manmi cheri, m p ap janm twonpe w. Jou a poko rive kòkòt. Kou jou a rive w a sezi wè l benyen nan labou a kanmenm. Mwen konnen gen anpil gason sou paj mwen an ki pral di sa tifi sa ap di la. Non mes amours, m jis bay verite. M jis bay verite. E verite l ye. Wè si w chita w antre nan konsyans ou, w ap wè se verite l ye. Wè ou menm, wè ou menm, ou gen yon fanm ki renmen avè w, gade sa gwo. Gade sa gwo, paske nan moman l renmen ansanm avè w la, se pa sèl ou menm ki t ap koze avè l. Gen plizyè gason ki t ap koze avè l. Si w wè l chwazi ba w kè li, Se paske l vle fè yon eksperyans avè w. Bon ti mesye, m pa t ap bay sekrè pou m bay sekrè a. Wè ti mesye, yon fanm nou ansanm avè l, n ap brize l, n ap jwe avèk santiman l, n ap fè l kriye maten, midi, swa. N ap retire apeti bouch li. Nou fè l wè lavi a pa gen gou pou li. Nou fè l anvi tiye tèt li. Nou fè l anpil mal. Ban m di w yon bagay. Wè lè w wè fanm sa leve l ale l kite w. Wè lè fanm sa di w dezole m pa vle w ankò cheri. Ou mèt kwè m, mi amor. Ha ha! Ou mèt kwè m. Depi 1 an l te gentan kite w wi, e konsa fanm ye. Jou l parèt, li parèt li di w gade jòj, m pa nan ou ankò tande. Kwè m si w vle. Li te gentan ap fè pwojè pou ou depi dèzane. Sa ka rive jou a l di w sa. Sa ka rive jou a l di w sa. Men, e pa jou a l kite w. Donk, si w gon ti madanm nan men w, si w gon vye malerèz nan men w ti jèn gason, ba l love, ba l afeksyon, fè l santi l fanm. Fè l santi l fanm. Fanm pa bezwen lajan non pou l erez. Fanm pa bezwen ou ofri l machin, ou ofri l kay non pou l erez. Fanm bezwen tan. Fanm bezwen afeksyon. Fanm bezwen respè. Si w wè l t al lekòl, si w wè l fè katran nan inivèsite, si w wè l pase 14 an nan lekòl klasik, ak lòt ti bagay ankò, li chwazi pran w. Se paske li vle fè yon vi ansanm avè w. Donk ou menm, lè ou wè w fin gen moun sa, sispann brize l. E lè w wè l leve do l li ale, l vire do l li kite w. Pa mache di fanm pa bon. Pa mache di a, e pa fanm. Bon se fanm ou ye, m pa t gentan konnen w te gen yon dènye kou anba dwèt ou. Men ou menm lè w t ap fè l la. Lè w t ap fè l la, si l resi fè w yon ti kou li leve li ale kite w. Hum, sa k gen nan sa? Lè w t ap fè l, ou t ap fè l kriye a, ou t ap brize kè l la, ou te fè l pa erez, pandansetan li te pase dizan, li te pase senkan, li te pase setan ansanm avè w, ap manje mizè ansanm avè w. L ap pran imilyasyon, l ap bat dlo pou l fè bè ansanm avè w. Ou pa t konprann sa. E leve w te leve wi. Ou t al chache deyò. Pandansetan w nan kay la avèk vye malerèz la. Vye malerèz la te ka fè w viv byen. Vye malerèz la te prè pou l fè tout sa w vle. Li te prè pou l mache nan menm longè dond ansanm avè w. Li t ap leve w pote sou tèt li. Li t ap fè tout sa pou l te fè pou ou. Wè li? Li t ap fè tout sa yo pou l te fè pou ou. Lè w vini, li vanse pote w sou do l. E fanm sa toujou anvi wè w. Li toujou gen pwojè ansanm avèk ou. Pandan yon se tan e pa ou menm. Pandan se tan ou menm, se yon lòt bagay ki nan tèt ou. Ti mesye, kite m di w sa. Wè lè n ap mache drive adwat agoch, se pa jènjan jènjan non. Se pa jènjan jènjan. Ou jis vin jwe wòl yon pwostitiye. Ti pati Bondye ba ou a, ou pa gen anyen pou fè ansanm avè li. Li grate w. Men lè l grate w la, te kwè w gon ti malerèz nan kay la. Vini l ap ede w grate l. Pa al chache deyò. Oubyen, si w yon ti malerèz, ou renmen fè de kout gigit sou li. Li lè li tan ti mesye pou nou gen kran. Pou nou di, ey, ti manmi m anvi fè de kout kòk sou ou. Se pa di, oh, ou se premye, ou se dènye, le kòmansman e lafen. Apre sa, lè w fin gen moun sa, ou pa konn kòman pou jere l. W ap fè l kriye, w ap brize kè l. Ou te pran jèn fanm. Ke pou ta fè vou, w ap fè l bèl, w ap fè l souri. Ou fè moun sa kondane pou l gon dlo nan zye l. Pou l pa janm erez nan relasyon. Franchman ti mesye nou bay tèt fè mal. Non pa mwen se Nadège Eustache. On fanm ki renmen avèk tèt li. Ki pa renmen avèk kè li. Ou menm gason. Pa vin di m je t'aime. Pa vin di m ou damou m, pa vin di ou pa ka viv san mwen. Koz m konn sa yo deja. Se ak. Aji. Fè m santi w renmen m. Pa mache di moun. Ooh, m pa ka viv san tifi sa non. Non. Poze ak lan. Fè m santi w renmen m. Pa di m ou renmen m. Koz m pa kwè nan palabla. Ah! Depi m piti m pa kwè nan pawòl. Mwen. Donk ti medam pa kriye pou ti mesye yo ankò tande. Yo pa an vo lapèn. Franchman yo pa an vo lapèn. M konnen nou pral fache avè m wi jèn jan k sou paj mwen yo. Men ekskize m. Gon pwovèb ki di la vérité blesse. Tchaw tchaw bizou mes amours. Pataje videyo a, like, kòmante, di m sa w panse. Pale ansanm avè m. Di m si w te renmen videyo a. Rann mwen sèvis la. Depi w gade l sèlman cheri, ban m pous la. Like, li enpòtan pou mwen anpil, anpil, anpil. Ok? Je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Bisous, à la prochaine. Ciao, ciao!